Salut les moun, bienvenue yon lòt fwa sou chanèl la. Jan mwen toujou fè sa, map di nou yon gran mèsi avèk ou menm kap gade videyo sa e a tout moun ki abòne avèk chanèl la e ki toujou gade videyo m yo. Nou konnen le mond antye ap fè fas avèk yon nouvo maladi ki se covid 19. Nan videyo sa, mwen pral pale yon ti kal de kisa covid 19 la ye, sitiyasyon aktyèl Repiblik Dominikèn fas avèk covid 19 la e de kèk bagay nou dwe fè pou nou kapab fè fas ansanm avèk nouvo maladi sa. Objektif videyo sa tou dabò se pou nou konbat dezenfòmasyon ki genyen nan rezo sosyo yo. Nou konnen gen anpil moun, gen anpil kantite enfòmasyon k ap sikile nan rezo sosyo yo, mesaj e videyo ki totalman fo, enfòmasyon ki gen ladan yo pa vrèman laverite. Sa koze ke nou vin gen yon poblasyon ki totalman dezenfòme e ki pa gen sifizabman zouti pou yo kapab fè fas e konbat e nouvo maladi sa. M ap kite nou ansanm avèk entwodiksyon an, n ap tounen kounya. Salut fanmi ak zanmi YouTube mwen yo, soy Mency. Bienvenue sou channel la, si wap chèche yon channel kote nou debat koze ki merite pale sou yon pwen ki pozitif sa se channel paw la. Klike sou ti bouton wouj ki anba a, konsa YouTube ap notifyew chak fwa mwen lage yon video. Ok nou tounen back, map di nou nan video sa map pale vit vit paske mwen pa vle fè yon video ki long epi mwen vle ba nou tout enfòmasyon mwen genyen nan yon ti tan ki vrèman kout. Pou nou konbat yon ènmi nou sipoze konnen kiyès ènmi an ye. Kisa kovid 19 la ye? Kovid 19 la se maladi ki pwodwi pa nouvo kowonaviris la. Li kapab kòmanse pa yon senp grip pou rive nan yon nèmoni poumonè. Òganizasyon Mondyal de la Sante deklare maladi sa kòm yon pandemi. Pandemi an pa gen pou wè avèk gravete yon maladi, ni li pa gen pou wè ansanm avèk kantite moun ki enfekte avèk maladi a. Yon pandemi gen pou wè avèk distribisyon jeyografik yon maladi. Sa vle di, dwe gen plis ke yon kontinan enfekte pa maladi sa pou yo deklare l kòm yon pandemi. E yon lòt bagay ankò, sipoze gen de kontaminasyon kominitè. Kisa kontaminasyon kominitè a ye? Kontaminasyon kominitè a, se lè gen moun ki enfekte pa maladi a, men ki pa, yo pa ka detèmine nan ki lè moun sa a enfekte ou ki kote li enfekte. Paske kapab moun sa a pa t gen kontak avèk yon moun yo te konnen ki gen viris la, yon moun pa egzanp ki te sòti nan peyi aletranje oubyen yon moun nan menm peyi a men ki yo konnen ki gen viris la. Nan ka sa, se yon ka de kontaminasyon kominotè. Aktyèlman nan Repiblik Dominikèn gen 719 moun ki enfekte avèk kovid 19 la. 28 moun gentan mouri e 3 moun rekipere ansanm avèk maladi sa. 3 moun geri. Poukisa mwen di ofisyèlman 719 moun? Paske se moun sa yo ke yo te aplike yo tès kowonaviris la, tès kovid 19 la, pou yo te kapab detèmine ke moun sa yo, yo genyen viris la. Se sa k fè mwen di ofisyèlman 719 moun, selon Ministè Sante Piblik peyi kote m ye a, ki se Repiblik Dominikèn. Swiv paj Òganizasyon Mondyal de la Sante pou nou kapab gen enfòmasyon ki veritik, veridik, padon, veridik e enfòmasyon ki konkrè de sijè sa. M ap wè si mwen kapab mete link Òganizasyon Mondyal de la Sante a anba videyo sa. Epi tou nan peyi kote w ap viv la, ou kapab swiv Ministè Sante Piblik peyi sa pou w kapab gen enfòmasyon nan peyi kote w ye a, epi pou w kapab wè ki jan de prekosyon y ap pran pou evite pwopaje plis viris la. Kovid 19 la se yon maladi li pa ka penetre po w. Sa vle di, si mwen gen maladi a la mwen touche w, sa pa vle di w ap pran maladi a pou sa. Ou kapab enfekte pa mwayen bouch ou, zye w avèk nen w. Li rekòmande pou w lave men w trè souvan, sitou lè w sòti nan lari, sitou lè w sòti nan lari. Epitou li rekòmande pou rad ou mete sou ou lè w sòti nan lari, lè w rantre lakay ou, pou w mete l vit vit nan solèy, pou solèy la kapab touye viris la ladan l. Tande! Gen moun ki di konsa, gen moun ki di, si bagay la vin pou ou, li vin pou ou. Ou pa gen anyen pou fè kont sa paske li vin pou ou. Sa se manti, paske viris la pa gen, kòman, zèl. Viris la pa gen zèl. Viris la pa gen pye, viris la pa gen men, viris la pa kapab pa gen machin, li pa kapab transpòte, padon, transpòte tèt li pou kont li. Si ou menm ou pa al chèche viris la, oubyen yon moun pa pote viris la pou ou, ou p ap pran viris la. Ou konprann sa m di a? Sa vle di, pran tout prekosyon w kapab pou evite enfekte ni tèt ou, ni fanmi w. Pa di depi li vin pou ou, li vin pou ou, paske pa gen viris ki vin pou ou. Se ou ki al chèche viris la oubyen yon moun pote l pou ou. Pa gen viris ki vin pou ou paske viris la pa konn mache. Ok, mèsi paske w te gade tout videyo a. Se tout enfòmasyon sa mwen te genyen pou ou. Rete branche nenpòt nouvote ke mwen genyen, m ap fè yon ti videyo pou mwen pale sou sa. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Rete branche pou yon lòt videyo.